Bonjour, bonsoir tout le monde, kòman nou ye? J'espère que vous allez bien. Bienvenue sur Media Pam TV Update. Se toujou avèk menm kè kontan nou rantre lakay ou pou nou vin pataje kèk bagay ak ou. Nan lide pou nou toujou kenbe w enfòme, pou nou toujou pataje yon bagay ak ou, nou panse k ka itil ou. Nou vin pale w nan videyo sa de Gandhi. Men pa bliye slogan chanèl la pa lòt ke mwens emosyon, plis rezon, paske an 2020, si w ap panse de fason emosyonèl, m sèten ou ka fè bagay ou pa ta sipoze. Ann itilize larezon afen ke n kapab aji sitou an 2020. Gandhi ne yon 2 oktòb 1869 e l mouri yon 30 janvye 1948 de fason asasine. Se te yon avoka, nasyonalis, anti-kolonyalis, espesyalis an politik endyen. Se te yon pèsonaj ki te itilize yon metòd rezistans non-vyolan pou l te dirije yon kanpay a siksè afen ke l te kapab libere End de peyi Angletè. Se te yon pèsonaj ki te etidye dwa tou nan peyi Angletè e aprè l te fin etidye, li t ap tounen lakay li pou l al mennen revolisyon sa a nou sot ap pale w la, peyi End, espesyalman anba grif peyi Angletè. Premye leson de moral m ap pataje avèk ou de sa, si Gandhi te kite peyi End pou l al etidye an Angletè e aprè l tounen l al met konesans li o pwofi de popilasyon End nan ki t ap soufri anba grif anglè, sa vle di kisa? Anpil jèn ayisyen k ap etidye aletranje gen ase matirite e konesans posib, nesesè, afen ke yo te kapab tounen an Ayiti al mennen yon revolisyon pou libere Ayiti de sitiyasyon aktyèl ke peyi a ap fè fas. Fidel Castro te fè l, li te Meksik, li tounen o Kiba l al fè l. M panse jounen jodi a peyi n ap travèse yon sitiyasyon ki difisil, jounen jodi a tou nou ka itilize kèk egzanp ki te deja trase afen ke n kapab kontinye trase egzanp. Jodi a, nou chak gen wòl pa n nou dwe jwe nan sitiyasyon difisil peyi nou ap fè fas alè aktyèl. Ki istwa m pral rakonte n de Gandhi? Gandhi se te yon lidè enkonteste. Pou rezon sa a, anpil moun te tande l lè l te pale. M pral rakonte n istwa yon dam ki te gen yon ti pitit ki te konn manje bagay sikre anpil. E yon bon jou, ti pitit sa a t ap kòmanse malad paske l te itilize twòp bagay sikre. E lè manman an te reyisi al kay doktè avè l, doktè t ap ba l tout medikaman pou l te ka pa anvi manje bagay sa a, li te still kontinye manje l. E finalman, sa te atake l fò e l te prèske pèdi lavi l. Manman an te dekontwole paske li gen yon pitit ki gen yon depandans de bagay sikre, byenke bagay la pa bon pou li, li still kontinye ap manje l. Se konsa, fas ak sitiyasyon sa a, ou konnen, lè w gen moun malad, ou toujou ap rakonte avèk vwazinaj, ou toujou ap di men sa k ap pase afin ke yo kapab ba w yon solisyon oubyen eksplike w ki bò w ka fè pou jwenn solisyon ak sitiyasyon sa a. E konsa, gon vwazinaj ki t ap di, mwen konnen yon pèsonaj, si w al kote l avè l, m sèten depi li p ap janm manje bagay sa ankò. Donk, dam nan t ap di, men kiyès pèsonaj sa a? Li di, ou menm tou ou konnen l, petèt ou ka pa prete atansyon ak sa, l rele Gandhi. Se yon moun anpil moun gen respè pou li, lè l pale, li poze aksyon, e lè l di yon bagay, moun koute l. Li se yon lidè. M sèten, si w al kote l, apre sa, pitit ou a p ap janm kontinye nan vwa sa ankò. Men dam nan t ap di, kisa l ye, èske l se yon doktè? Li t ap di, non, l pa doktè. Li di, ebyen m al ka doktè avè l, m pa jwenn solisyon. Li di, koute m, eseye al avè l lakay mesye sa a, apre sa, w a ban m nouvèl. Oke. Dam nan pa fè twòp dezobeyisans. Yon jou, l leve, l pran ti pitit la, li chache konn ki bò kay Gandhi ye vre, li debake kay Gandhi avèk ti pitit sa a. E lè l t ap rive kay Gandhi, Gandhi t ap, e kòmsi se yon konsiltasyon l te vin dèyè. Lè l rive kay Gandhi, li t ap pale ak Gandhi, li t ap di Gandhi men pou ki rezon ki fè jounen jodi a li lakay li. Paske l ap fè fas ak yon sitiyasyon ke li menm li pèdi kontwòl. Gandhi t ap poze l kesyon, se ki sitiyasyon sa a, li t ap eksplike l. Alò, ti pitit sa ke l vin la avè l jounen jodi a, se yon timoun ki malad grav. E l malad grav tou senpleman paske Li renmen manje bagay sikre, bagay sikre sa yo kòmanse atake sante l. Gandhi t ap di, sa vle di ou bezwen yon solisyon ak li, pou sa. Dam nan t ap di wi. Li di, ebyen, m tande dòleyans lan, men sa w ap fè, w ap tounen lakay ou ak li, e apre yon semèn ankò w ap tounen. Dam nan te di, men yo te di depi m vin avè l la, l ap jwenn solisyon, men l di m tounen lakay mwen ak li. Twòp tèt di, li tounen lakay la ak li. E yon semèn pli ta, li t ap debake kay Gandhi avè l. Gandhi t ap pran ti pitit la, li pale avè l. Byen pale. E dam nan pa tèlman wè bagay ekstraòdinè Gandhi fè, e Gandhi t ap remèt manman an pitit la, li t ap di, M fini avè l. Dam nan pa wè twòp bagay ekstraòdinè Gandhi fè. Bon, li pa wè kòmsi li pa wè ki solisyon Gandhi pote pou sa k t ap pase pitit la. E depi lò, lè ti pitit la rive lakay li, dam nan t ap remake lè pitit la wè bagay sikre, lontan li te konn ap kriye e menm chache ki bò l ye, men kounye a menm si l wè l, li twaze l, li pa anvi manje bagay sa ankò. Men l swiv sa pandan yon semèn, li di, li wè efè chanjman an, li di, men m pa t wè sa l te di l, sa l te fè, li pa t ba l piki, li pa t ba l konprime. Men jounen jodi a, menm timoun sa k te renmen manje bagay sikre a, men l pè l, lè l wè l, li kouri pou li, sa k pase? E dam nan t ap pran di tan, dè semèn pou l swiv chanjman sa a. E yon jou, li t ap sispèk ke reyèlman, ti pitit la pa malad ankò e li pa janm manje bagay sikre. E li t ap pran desizyon pou l tounen kay Gandhi. E lè l rive kay Gandhi, li t ap di Gandhi, t ap salye l, apre sa Gandhi t ap di, di m kijan bagay yo ye. E konsa, li t ap di Gandhi, depi lè l sot la, li pa janm manje bagay sikre ankò. Men franchman, jiskaprezan m ap chache sa w te fè a, m pa wè l paske m pa raple m te wè w te ba l piki, medikaman, anyen. Sèlman pale m te wè w t ap pale avè l pandan yon bon bout tan. Men sa k pase, poukisa depi lè m te vin avè l premye jou nan, premye jou a pa t tou fè l sa, nan yon semèn pli ta ke m al lakay mwen avè l, m te ka gentan pèdi l. Gandhi di si e pou l te mouri, l t ap mouri. Men l t ap difisil lè w te vin avè l premye fwa a pou m te pale avè l sou kesyon bagay sikre. Paske, nan epòk ou te vin avè l la, mwen menm tou m te trè renmen manje bagay sikre. M t ap bezwen yon semèn pou m pran desizyon pou m pa manje bagay sikre, afenke m kapab ansenye l li menm pou l sispann manje bagay sikre. Leson moral istwa a se kisa l ye? Nou p ap janm ka konvenk ankenn moun si sa n ap ansenye a nou pa pratike l pèsonèlman. Si Gandhi, yon lidè enkonteste, rive nan nivo pou li fè sakrifis pandan yon semèn sou kò l pou l ka ansenye yon prensip a yon lòt moun, sa vle di kisa? Sa n ka pran sa kòm prensip. Anvan m di yon moun fè yon bagay, m trase egzanp lan. Pa janm fòse yon moun fè yon bagay tandiske nou menm n ap fè lekontrè. Li p ap fè enpak li ta sipoze fè a. Lè sa n vin tounen yon ipokrit. Toujou aji an konsekans, di sa m ta renmen moun nan fè a, mwen menm tou m gentan fè l an premye. Lè sa, ou fè plis efè fas ak moun k ap swiv ou a, ou fè plis, ou kreye plis kredibilite, ou kreye plis sans de lidèchip. Ebyen, Gandhi te reyisi kou a konsa e li te sove ti pitit madanm nan konsa. M espere, apre istwa sa, m si sèten li pa twò long, n ap pran angajman pou n fòme tèt nou ase. Lè m di fòme tèt ase, ou pa oblije gen yon gwo doktora nan domèn non pou fè enpak. Ou ka fè enpak paske ou kredib. Ou ka fè enpak paske lè w fin di pawòl ou kenbe l. Ou ka fè yon enpak paske ou menm ou se yon moun ki dirèk nan sa w ap di e lè w fin di yon bagay ou pa moun k ap vire an won, ou pa yon moun yo ka pa fè konfyans. Pa bliye, kredibilite w pèdi l yon sèl fwa. E depi w fin pèdi l pa gen pyès moun k ap fè w kredi. Donk, tande istwa sa a, gade l, sa pral depann de nan ki sans ou pral itilize, aplike l, konnen ou se yon moun ki vin la pou kreye enpak, e gen anpil lavi moun ou ka etidye pou chanje lavi w. Etidye lavi Nelson Mandela, etidye lavi Gandhi, lavi Martin Luther, lavi moun sa yo, Mè Tereza, m sèten si n etidye lavi moun sa yo, n ap gen yon enpak pozitif k ap fèt nan vi nou. Paske moun sa yo kite yon istwa, yo kite yon pakèt bagay nou ka aprann de yo. E lè n fin aprann, nou ka chanje lavi n, chanje kominote kote n ap viv. Donk, apati de jodi a, aji an lidè, fè enpak, kreye yon meyè fiti pou ou menm, pou pitit ou, pou yon lòt jenerasyon. Se te yon plezi, babay tout moun, n ap wè ankò nan lòt videyo lè n gen yon lòt story. Ok?